KTPS se yon enstitisyon ki kreye d'une façon permanente. Men, si gen moun anndan l, swa ki gen yon pwoblèm, nou ka toujou rezoud pwoblèm sa a. Men KTPS lan, li egziste e se chwal batay pèp ayisyen. Nan KTPS la, gen de moun nou pote chanjman ladan l. E pa paske moun ap pale non. Nou pa konn pè moun. Nou se dirijan responsab. Se sa ki yon dirijan. Ou tande vwa moun lè y ap pale. Nou sonje te gen madam oubyen doktè Eugène Romain ki te nan tèt KPTS la. Men lè òganizasyon inivèsitè yo, moun nan sektè relijye an te bay nou non sa a e te chwazi l nan reyinyon nou t ap fè yo, nou sèlman te mande CV l e nou te fè yon ti pale avè l pandan 10 minit. Men, s on moun deja pèp ayisyen ke m wè Jovenel Moïse te chwazi, li te mete l nan konsèy prezidansyèl pou te fè dyalòg lan. Te gen yon arète ki te pibliye avèk non l. E se pa kachèt sa te fè, sa ka te toujou endui nou an erè. Men otomatikman, nou gen dout. Ò, sa n ap fè an, batay n ap mennen an pa ka gen dout. E answit tou, s on moun ki te la nan komisyon. Lalwa pa di lè gen komisyon ki nasyonalite moun nan, si l gen doub nasyonalite oubyen si l ayisyen. Men, lalwa di, si moun nan pral nan eleksyon, li dwe genyen yon estati ki respekte konstitisyon an. Men nou menm tou, ki s on lidè responsab, menm lè lalwa pa di l, men otomatikman nou dekouvri pwoblèm nan, il fo ke nou aji. Nou aji! Se pa paske bri ap kouri non. Dayè, otomatikman pitit Desalin pran pouvwa, l ap tou rezoud pwoblèm doub nasyonalite pou bagay sa pa repete. Men, kòm sa poko fèt, ok, kòm sa poko fèt, gon pwoblèm. Pwoblèm ki poze an, nou vin rezoud li devan jounalis yo, devan pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, madanm enjenyè, li ekri nou yon lèt, li di pou fasilite nou travay lan, li ban nou latitid pou nou te kapab ranplase l. E menm moun ki te voye l yo, nou reyini avèk yo, e nan plas li, yo bay nou Doktè Françoise Sainvil Villier ki pral ranplase Madanm Roumain pou tout pale anpil la fini. Paske, dezyèmman, o nivo Gonayiv, Plato Santral, te gon lòt ti pale. M rezoud li tou. M pale avèk plizyè sektè nan Latibonit, m rezoud li. Yo ranplase l, kanmarad nou, Jacobens Bordenave, yo ranplase l pa madam Netland Pierre Derius. Depi 2 chanjman sa yo fini, nou pral wè kòman peyi a pral chaje avèk mobilizasyon. Se sa n t ap tann pou m te vin pale avèk jounalis yo, devan laprès pale ekri te televize entènot nou yo. Lefèke konsèy la li soti nan matris pèp lan, depi gen yon ti dout, li gen yon ti nyans, pou nou ekate tout ti konfizyon, paske nou se Moïse Jean Charles. Pèp ayisyen, m tande gen moun k ap di kesyon konsiltasyon ak tout moun. Depi lè m soti nan peyi Rwanda, nou pa wè m t ap pale ak tout moun? Gen de fason w fè dyalòg. Ou kapab fè dyalòg la, ou s on gwo otorite, ou envite tout moun vin pale avè w. Tankou Monseyè ann Afrik di Sid lan, pou l te rezoud yon pwoblèm ki te genyen, li te envite tout moun. Men ou menm tou se yon lidè politik, ou ka fè dyalòg lan yon lòt jan. Si w pa ka envite tout moun vini, eben w deplase w al wè chak moun, men m fè travay sa wi. Dezyèmman, nou vle pale de KPTS la. KPTS la ki moun ki fè l? Se moun 9 depatman, 10 depatman peyi an. Lari a, lari a! Dezyèmman, se lari a ki fè l. Moun k ap goumen yo. Twazyèmman, se moun k ap goumen yo pou fè l. Tout lòt akò ki fèt nan chanm otèl avèk diven, avèk wiski. Nou pa bezwen kafe pou n fè l. Akò sa yo, menm si yo gen 7 an, 8 an y ap fèt, y ap mouri la nan tiwa. Yo p ap fè yon pa gita, yon pa. Pèp ayisyen, m pral di yon bagay la ki fò jodi a. M swete entelektyèl peyi an, jèn yo, pran nòt pou n wè kòman n ap mennen pwosesis lan. Pran nòt wi. Nou wè, m kòmanse avèk manifestasyon nan 4 kwen peyi a. Nou mete dè santèn de milye de moun deyò. Lè m fini, m monte tab la. Lè m fin monte tab la, nou pral wè swivi ki pral fèt pou nou ranplase Ariel la. Bagay ki pral ekri nan istwa. Pèp ayisyen, konsèy la, se yon konsèy ki fèt avèk konsiltasyon moun klas mwayèn yo, avèk konsiltasyon moun ki sou beton an, avèk òganizasyon popilè, avèk geto yo, avèk asosyasyon peyizàn yo, avèk ouvriye yo, chofè taksi yo, jounalis yo, anpil anpil moun konsète. Men, sa pa di tou lòt moun pa gen dwa fè afè yo. Gen moun ki fè l de konsè avèk anbasad. Nou, nou fè l de konsè avèk pèp ayisyen an. Lè m nan lari an, m nan milye moun yo, m ap tande sa y ap di. Lè m pale ak lidè politik yo, m ap tande sa y ap di. Maten an m vin prezante devan nou pou m di nou konsèy la gen yon gwo misyon, retabli leta enstitisyonèl lan. Dezyèmman, retire Ariel sou pouvwa lan avèk pèp ayisyen an. Twazyèmman, rezoud pwoblèm ensekirite an. Katriyèmman, retabli sa n rele kou kasasyon an. Senkyèmman, met an plas yon konsèy elektoral. E sizyèmman, soulaje grangou moun yo. Se sa m vin di la. Pèp ayisyen, nou menm ki la a, e nou tout ki bò goch mwen an, jounalis yo, dyaspora a, m bezwen nou. Konferans m bay la a, m fè apèl a nou. M fè apèl a nou pou kisa? Se yon dekrè popilè. Tande byen wi pwosesis la kouman li pral fèt. Se yon dekrè popilè. Dekrè popilè sa a, li pral deplase avèk dè dizèn de milye de moun ki pral depoze devan ti rès palman ki rete a. Lanbè mete pye w nan bon plas lan wi, n ap al debake sou ou. Nou pral depoze dokiman sa a e nou pral egzije ti rès sena pou ratifye l. Lè l fin ratifye, nou pral voye ba Lèzetazini. Nou pral voye ba Larisi. Nou pral voye ba Lachin. Nou pral voye ba Franse yo.